bagay ou ka ajoute, pa gen pwoblèm. Non, m pa kab di w. Si gen, non, non, si gen lòt bagay, si gen ti, ou konprann? Ok, men ki konsepsyon m gen. Lion se yon aktè m te konn wè, m te konn swiv. Ok. M pa ka di m pa t konn gade misye. Ok. Paske m gon. Te fè sa. Tankou nan ti dyalòg ke nou te genyen, entèvyou ke nou te genyen ansanm avèk Fednaelle, e nou gen yon son ke n ap jwe talè, e son sa ki kote li te fè konnen, e bon, avan menm nou jwe li, m ta renmen konnen, mande w, dans un premier temps, kòman relasyon w ye ansanm avèk Fednaelle, ki se manman pitit ou, ki se ex mennaj ou? À une certaine époque, se te yon relasyon houleuse. Ok. E, paske se yon relasyon ki te gen anpil diskisyon. Men sa fè kèlke tan de sa, mwen menm ak Fednaelle, nou pa, nou just gen relasyon manman avèk, Ok. Père et mère. Père et mère, kòmsi ki pa. Personne responsable. Wi, pèsòn responsab. E pou m klarifye yon seri de bagay, paske kote konsepsyon sòti ki fè tout zen sa sòti. Ok. Li sòti yon kote ki trè senp. Tout moun panse m te marye avèk Fednaelle, m te nan kay ansanm avèk li, ou konprann? M ba l 2 pitit epi m vire do m m kite l. Ok. Tout bagay la kòmanse la, m pa okipe timoun yo, e tout bagay, tout pwoblèm nan kòmanse la. Kòmanse la. Ok. Sèt, m te ansanm avèk Fednaelle, men nou pa t marye. Ok, premye klarifikasyon an, nou pa t marye. Alepòk m t ak Fednaelle, m te marye. Ok, m te marye, e madanm mwen pa t isi. Ok, men Fednaelle te okouran de sa tou. Talè, talè, talè. M on ti jan, m pa. On ti jan Non, m la, m on ti jan. Sa w genyen Fredly? Ok, wi. Ou te marye ak Fednaelle? Yeah. Non, m pa t marye ak Fednaelle. Ou te marye avèk M te gen yon madanm, yeah. Ok. Ki anwo. Dyaspora? Non, li pa dyaspora. Ok. Bon, li, kòman m te ka di sa? Kote l t ap viv? Li te Etazini, ok. Wi, yon dyaspora, Men nou te, non, kòmsi, li te konn fè va et vient. M pa ka di yon dyaspora, paske li pa t lòt bò a. Non, lè m di dyaspora, se pou m ka sitiye kontèks la. Ok, vwala, vwala. Ou konprann? Ok, nou ka pran, nou ka pran. Se la ankò nan sousòl la la ankò epi w gen tout, ou konprann? Nou ka pran konsa, yeah. Kounye a, ou mèt kontinye, ou te marye ansanm avèk dam lan, konbyen tan maryaj ke w te gen avè l? Nou te gen bon tan wi, 5 an. Ok, men nou, aparaman nou pa ansanm ankò? Non, nou pa ansanm ankò. Men nou toujou gade de trè bòn relasyon. Ok, ou pa t gentan gen timoun avè l li menm? Non, m pa t gentan gen timoun. Ok, se epi nan epòk m vin rankontre a Fednaelle la, Fednaelle, lè m di nan epòk m rankontre a Fednaelle la, se nan epòk kòmsi m te kòmanse jwe nan feyton, m te kòmanse gen yon popilarite. Sa se adiltè tou, ou t ap komèt adiltè. Donk vwala, mwen m pa ankouraje ankenn moun fè. Adilteryen. M pa ankouraje ankenn moun fè sa. Ou s on ansyen adilteryen. M admèt li, ou konprann? Ok. M admèt li, m s on ansyen adilteryen. Donk Strong s on ansyen adilteryen, ok? Yeah, ok, bon m tou pwofite de sa tou m di, m pa konseye ankenn nèg antre nan vwa sa. Ok, ok. Lè m di antre nan vwa sa, sa ka, e gason ye, ok? Gason ka sòti, ou atis ou ye, ou ka rankontre yon fi, bagay sa yo. Men gen bagay pou pa rive ladan l. Gon nivo ou pa rive. Paske depi ou rive nan nivo a, li pral ba w pwoblèm. L ap ba w pwoblèm kanmenm. Yo te gentan avèti m deja depi avan m rive nan domèn sa, paske m li anpil liv sou sinema. Yo gentan di m men sa k ka bòykote karyè w nan sinema. E pa sinema sèlman, nan domèn atis, oubyen nan domèn pwofesyonèl lan tou. Depi w nan domèn nan, se moun ki nan menm pwodiksyon avè w, w ap pran, kòmsi ou pa stab avèk li, sa ap kraze. L ap kraze w, ok? Donk se konsa sa te pase. Nan menm epòk la, kòmsi m te marye epi, ou konnen m nan pwodiksyon. Konbyen tan maryaj ou te genyen lè w kontre? Ou te, non. Alò, se pa tan o total ou fè nan maryaj non. Tan o total, non. Mwen divòse an. Lè w kontre ak Fednaelle, konbyen tan ou te gentan genyen marye? 4 an. Ok. Ok, m te gentan gen 4 an. E ou te ankò a madanm ou? Wi, m te toujou avè l. Ok. Sa k pral bare maryaj la, se kesyon timoun yo. Ok. Se kesyon Fednaelle vin ansent, bagay sa yo. Timoun andeyò Andeyò, wi, andeyò di maryaj. M te gentan konnen sa pral trè, m te gentan konnen sa pral deranje m tou anpil. Ok. M te gentan konnen sa pral deranje m anpil bò kote madan marye m nan, paske nòmalman, li te sipòte m nan epòk kòmsi m te nan sinema, li te konn dakò, paske m te konn antre trè trè ta pa rapò a al nan tounaj, fè yon seri de bagay. Epi gon seri de bagay li te konn ap wè tou, te konn ba l pwoblèm. Donk m pa t vle sa vin grav. Ok, donk se nan epòk sa a kòmsi m sòti, m vin rankontre a medam yo, ou konnen gason, bagay sa yo, m rankontre a Fedna, epi nan menm peryòd la tou m vin kwaze a Jenny Queen. Epi lòbèy fèt! Èske w konprann sa m di w lan? Lòbèy fèt. Epi se la pwoblèm, e la konfli an sòti. Ok, epi nou travèse tout konfli sa, nou vin ateri la kounya la. Ok. Donk, sètadi, pandan ou te ankò marye, ou te avèk Fednaelle e ou te ak Jenny Queen an menm tan? Wi, sa, tout bagay sa yo fèt melanje an menm tan. Ok. Donk, m pa ka, nan prèske menm peryòd. Nan prèske menm peryòd. M pa ka vin sitiye l kòmsi m pral ba w dat presiz, men kilè sa te fèt, men kilè sa te fèt. Men bagay la vin melanje konsa. Ok. Ok, li vin melanje konsa epi vwala. Donk, ou te mande m nati relasyon an kounya la. Mwen menm, m jan m di w la, m pa yon moun ki vendikatif. Mwen, m la pou byennèt pitit mwen. Yep. Èske, kèlkeswa jan sa ta ye, kèlkeswa moun ki ta avèk Fedna, kèlkeswa moun m ta ansanm avèk li a tou, m ap toujou gen timoun mwen yo nan kolimatè m. Ok? Paske mwen renmen yo. Kèlkeswa sa yo ka ap di, mwen renmen yo. E sa moun yo pa konprann, gen bagay ki fè m mal, gen bagay ki fwase m, ki fè m kriye tou, lefètke m gade m wè y ap sal pitit mwen. E pa pitit mwen sèlman. Kòmsi lè moun, m pa gen pwoblèm, Fredly, m pa gen pwoblèm, gen anpil bagay moun yo di de mwen, yo joure m, yo di m betiz. Sa se ou menm ou ka konsome sa, m ka sipòte l paske m se yon aktè. Men lè yo pran pitit mwen yo foure ladan l, moun e pa mwen renmen lè w ap fè sa. Ou pa renmen ni mwen menm, ou pa renmen ni sinema, ou pa renmen ni Fedna, ou pa renmen pèsonn lè w ap fè sa. Se bagay sal li ye. Ou konprann sa m di w lan? Sa se bagay sal. Nou ka diskite la, m ka gason m ap diskite avèk ou, ou di m nenpòt mo, ou fout mwen kout mwen bay, ou kase pete figi m, men mete pitit mwen andeyò de sa. W ap wè nan establishment total mond lan, timoun avèk granmoun yo toujou pwoteje sa. E menm lè yo ap met yon foto timoun, yo fè figi l parèt flou oubyen yo bare zye li. Moun, majorite fanatik yo pa gen konsyans. Lè moun yo ap fè zye yo pa gen konsyans. Yo mete timoun yo afiche tout vizaj li. E ou pa sèl viktim non. Yo fè pitit Jenny, yo fè pitit Jenny Queen yo sa, yo fè pitit Blondedy sa, yo fè pitit Blondedy Ferdinand sa. Depi se yon atis kòmsi yo bezwen atake w, yo pran pitit yo afiche l. Donk vwala, donk mwen menm, zen an rive, li te rive nan yon faz li rive twò lwen, li vin twò kriyèl. Li vin sanse pa yon zen ankò, li vin sanse yon bagay sal, li vin sanse yon bagay kòmsi ki kriyèl, ki sanginè. Ou konprann? Poutan e pa sa l ye vre. E pa sa l ye vre, li sanginè. Moun yo pa konnen m. Majorite moun k ap fè diskisyon pou Fednaelle yo pa konn Fednaelle. Yo wè moun nan sou rezo a. Yo wè m sou rezo a. Men lè w wè yon moun sou rezo a, ou ba l yon etikèt. Lè m di w ba l yon etikèt la, m ka wè Fredly, m wè cheve w la. M di, a, misye se yon, gad figi l. Gad djwed nan tèt li, bagay sa. Se yon move moun li ye. M ka wè misye tou, m di misye se yon move moun li ye. Poutan pa gen pi bon moun pase misye. Ok? An jeneral, men kòman bagay la ye. Gon yon kesyon de ki valè ke ou afiche antanke yon atis, ki valè moun yo konprann de ou antanke atis, e ki valè ke ou menm ou reprezante antanke atis, e ki sa w ye ou menm an jeneral. An di an un mot, ce qu'on appelle la perception. La perception, se la pwoblèm nan ye, la perception. Moun ki parèt bon moun nan an jeneral pa bon moun vre. Ok? Gen dwa se yon pèsepsyon. Ok, m pral eksplike w yon rezon. Se yon pèsepsyon. Se an fonksyon de sa w jwe moun yo entèprete w. Se sa k rive nan domèn ayisyen ki fè gen anpil moun ki pa vle jwe yon seri de wòl. Paske m te jwe wòl yon vakabon, zen an rive, tout moun di, oh, misye se yon vakabon li ye vre bagay sa. Ou konprann sa m di w la? Non, men, men, men. Non, bon, bon, eksplike w, talè, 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 Fredly, talè, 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 talè. Sa ladann tou. Talè, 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 talè. Fredly, m eksplike w yon bagay, m eksplike w yon bagay. M pran l, bon, m pran l. Si yon fi jwe wòl yon bouzen. Ou konn sa m renmen la? N ap pale avèk yon franchiz. Non, nou klè avèk ou. N ap pale avèk yon franchiz. N ap pale avèk franchiz. M ap ba w tout bagay klè. Si yon fi jwe wòl, li se yon bouzen nan yon fim. M pran kle mo a jan l ye a. Si fi a jwe wòl li se yon bouzen, si l, kèlkeswa sa k rive l nan vi an, Manman bouzen an. Y ap tou di l se yon manman bouzen li ye paske yo te gentan wè l afiche l kòm yon bouzen deja. Li gen dwa pa sa vre wi, men lefètke sa rive tout moun yo di se yon manman bouzen ke l ye vrèman. Ok. Si w jwe wòl yon vakabon, kèlkeswa sa k rive y ap di misye se yon vakabon ke l ye vre, pa gen anyen k ap lave w. Se sa k vin pase la. Le pli souvan lè moun nan te jwe wòl yon bon timoun, yon bagay, tout moun tou konsidere l kòm yon bon. Tout moun panse l se yon zanj. Li ka yon zanj. Li ka pa yon zanj. Men kounye a, e pa yon kesyon de li ka ou el ka pa ka, sèl Bondye k ap konn sa, men piblik lan tou pran l konsa yo menm. Vwala. Byen pale. Ok? Piblik lan tou pran l konsa yo menm. Ayisyen toujou gen pèsepsyon sa nan tèt yo. Ok? Depi moun nan gen cheve tankou w yo, moun nan gen cheve djwe tèt li bagay sa. Paske m te gen anpil pwoblèm nan vi m lè m fèk ap antre nan sinema. Paske fò m te gen yon look ki sinema, kòmsi piblik lan ka gade m lè m parèt. Donk m fè cheve m konsa. Tout moun lakay mwen nye m poutèt sa. Matant mwen di m, oh, m lage kò m nan vakabon, talè m pral nan masisi, m pral nan tout bagay. Gad nan kisa m lage kò m. Bagay sa e moun sal ki fè yo sèlman, bagay sinema. Tout fanatik, tout, m ap bay tout fanatik, tout kamarad de klas mwen yo, tou pran m mal. Paske m sonje lè m rankontre ak nèg ki te nan menm inivèsite ansanm ak mwen, nèg k ap etidye Sòbòn, nèg ki lòt bò, nèg ki anbasadè kounye a la. Lè m desann vit machin mwen, yo wè m, yo gade tèt mwen avan, yo di, O! Gad travay misye, mesye. Sa w fè la menn? Gad sa misye fè tèt li. M di, poukisa w gen pwoblèm ak tèt mwen ki konsa? E sitou te gon stati, m te gon stati, cheve raze. Diplomat, ou t ap travay avèk diplomat, vire avèk etranje, etsetera. Etranje yo pa gen pwoblèm sa ansanm avèk mwen. M ap travay nan yon anbasad, tèt mwen konsa, jan m ye a, yo pa janm gen pwoblèm avèk mwen non, poutèt sa. Yo gen pwoblèm si m pa gen anyen anndan tèt mwen. Vwala. Si yo mande m travay ke yo bezwen. Se kapasite fizik ou, kisa w ka fè, se pa sou look ou yo gade w. Se pa sou look mwen. Si sa yo mande m nan m pa ka remèt li, yo gen pwoblèm. Men look mwen pa gen kenn rapò avèk sa yo mande m nan mwen menm. Ayisyen gen pwoblèm avèk look ou. Lefètke w gen tèl look, donk ou pa bon moun. Vwala, donk se la tout pwoblèm lan sòti. Ou konprann? Men antre nou, antre nou, m p ap bliye sa. Pandan ou, e nan fim yo, majorite feyton ou jwe wòl yon vagabon, men gen ti kote vagabondaj nan, bon, dezòd sa rive. Ok, ok, Fredly. Ok, ok, ok. Bon, m desann ton an plat, Fredly. Ki gason ki pa vakabon? Fredly, w ap jwe feyton avèk yon seri de bèl fanm. Ok? Fanm yo ap parèt toutouni devan w. Fanm yo gen bèl ti kò, bèl ti vizaj, yo gen talan, yo bagay. So, ki gason ki p ap fè yon ti goute? Bon, kounya la, pa bliye gen, kòmsi m pa konnen etik pwofesyonèl la tou, kòmsi sa ka rive ke ou te gen dwa. Non, toujou gen etik pwofesyonèl. Gen etik pwofesyonèl. Paske pa gen anyen ki di si moun nan, lefèt ke moun nan ap jwe yon sèn devan w epi li Non, e pa pandan, non, e pa pandan sèn nan sa ap fèt. Non, m konnen pa pandan sèn nan, non, men sa rapidman l ap di, m ta. W ap refize yon premye, bon, bagay la byen Fredly. Ou gen dwa ap jwe nan yon feyton, gen 5 fanm ki parèt, ou refize tou lè 5. Men gen yon grenn fanm k ap parèt devan w, ezitasyon, w ap di kèt, m pa ta pran non. W ap ban m pran, w ap ban m pran yon grenn kanmenm. E bandi, e bandi te ye. Ou gen dwa pa bandi ankò, paske kounye a m renmen sa. Paske w ap retrase 2 peryòd la, fò n di sa byen. W ap retrase 2 peryòd la, e sa m renmen lakay ou lè m di ou pale avèk franchiz lan, se paske talè w di ou pa konseye on nèg nan koze vi adilteryèn nan. Ou pa konsidere l, paske ou s on viktim, tu as appris des choses, ou grandi, e jodi a, gade on konsèy ke w pote. Men tandiske o depa, se pa t sa l te ye, paske ou marye, pandan ke w marye ou gen 3, 4 an ansanm avèk madan marye w, k ap fè va e vyen an Ayiti, Ozetazini dèzamerik, epi ou ansanm avèk Fednaelle, e ou ansanm avèk Jenny Queen. Vwala. Ou konprann? Donk, men kòman ou jere, kòman ou te konn jere 3 relasyon sa yo? Bon, sitou 2 medam yo ki nan feyton, etsetera, pa prèske relasyon nan maryaj lan, non? Wi. Bon, kòm madanm mwen pa t tèlman. Paske nou nan feyton ansanm. Wi, madanm mwen pa t tèlman prezan, nou te gen plis libète, ou konprann sa m di w lan? Wi, sa k fè m rete sou prèske 2 medam yo. Sinema a tou te ban m plis libète tou. Donk, men jere medam yo pa t fasil. Paske fò w kache pou youn pa konnen, ou kache pou lòt la pa konnen. On jou ou lòt y ap konnen kanmenm. Paske fi gen sa lakay li menm, fi gen sa. L ap fè lòt la konnen. L ap fè lòt la konnen. Menm lè l te konnen ke, yeah, l ap fè lòt la konnen. E fi ap pyeje w kanmenm. Yes. Fi ap pyeje w. Pou mete w au pied du mur, face au mur. E m tou aprann tout gason sa, pa gen yon fi w ansanm avèk li an deyò de relasyon kòmsi stab ke w gen oubyen de relasyon ofisyèl ou k p ap pyeje w. Si w wè l pa pyeje w, konnen l pa renmen w. Si w wè l pa pyeje w, li ba w bèl vag, konnen l pa renmen w, l ap eksplwate yon bagay lakay ou pou l ale. Menm lè l ap eksplwate l, fi se yon de nati fi trè egoyis. Li p ap kite w pou lòt la menm ke l pa bezwen w. Ou konprann sa m di w lan? Li p ap kite w menm ke l pa bezwen w. Donk l ap pyeje w kanmenm. Repran pou mwen. Pa nati, si w gen yon relasyon ofisyèl ou avèk yon fi deyò, ou konprann? Si w wè fi deyò a pa pyeje w, konnen l pa bezwen w. E menm ke l pa bezwen w, l ap pyeje w kanmenm, paske pa nati fi trè egoyis. Yo p ap kite yon lòt fi vin bon sou yo paske li desann nan valè yo. Lefèt ke fi a konnen li son, l ap jwe yon segon wòl, epi ou menm ou gen yon moun prensipal nan vi w, ou desann nan valè li, li ki dwe premye. Paske fi dwe toujou nan premye plas. Panse de misye kòm ant aktè ak aktè? Ant aktè ak aktè? Ou si e sèl sa w t ap mande m? Bon, si gen lòt bagay ou ka ajoute, pa gen pwoblèm. Non, m pa ka di w. Si gen, non, non, si gen lòt bagay, si gen ti, wè. Ok, men ki konsepsyon m gen. Lion se yon aktè m te konn wè, m te konn swiv. Ok. M pa ka di m pa t konn gade misye. Ok. Paske m gon reyalizatè m renmen travay li anpil ki te Skinny PM. Ok. Ok, misye travay trè trè byen nan domèn nan. E se moun sa yo ki enspire m tou pa egzanp nan montaj, paske mwen m pa t fò lè m te kòmanse. Ok. Plis kounye a m manke yon pakèt bagay, kòmsi gen nèg ki pi fò pase m toujou, Se o fur et à mesure w ap pèfeksyone. M te konn gade travay misye yo. Misye te jwe nan yon pwojè ki rele, kèt m pa ka sonje non pwojè a non. M te konn gade l sou chanèl Skinny an. Ok. Ou konnen Skinny te toujou konn voye link yo ban mwen, m te konn wè misye. Li konn jwe. Misye konn jwe nan lòt ti pwojè avèk Valab, yon lòt atis ki konn kolabore avèk MK ankò. Yeah. E m konn toujou gade misye antanke aktè. Se yon aktè ki trè pwometè. Misye travay ti touch li trè byen, acting li nòmal, li kòrèk. Sa di m pa ka kòmsi kritike l. Misye bon ke yon pakèt nèg ki la nan domèn nan lontan. Ou konprann? Ok, ok. Epi kòm piblik lan tou renmen, kòmsi frechè, bagay sa yo, misye jere sa byen. Yeah, yeah. Misye bay ti look li. Misye bay look li byen, jere sa byen. Kwake, a mon avis, kòmsi, direktè kòmsi, lè m di direktè a, kòmsi reyalizatè yo defwa, yo plis lage sa nan men aktè a pou l kontwole. Ok? Donk, li kite aktè a kontwole look li pou kont li. Ok? Se li, misye jere sa byen. M pa gen repwòch pou m fè l pou sa. Men, fò l konnen ke m te vle, just yon konsèy, kòmsi domèn nan mande anpil travay toujou. Lè m di anpil travay lan, e li rive nan yon kontèks kòmsi zen an fè anpil bagay tou. Ok, pou prezans li, m pa ka kache. Pou karyè misye. Wi, pou karyè li. Zen an fè anpil bagay, li mete yon pwojektè sou li. M ta swete li plis eksplwate pwojektè sa pou li rive pi lwen toujou nan Pi lwen toujou. Paske mwen m se yon aktè, m pa ka rayi aktè. Ou konprann sa m di w lan? M pa ka rayi aktè. M ka rayi yon aktè si w ap mal jwe. M ka wè kòmsi ou pa fè sa w dwe fè pou avansman domèn nan, m ka rayi. Men m pa rayi misye antanke, ou te poze m kesyon antanke aktè. Non men kounya antanke, kounya la, se misye ki a timoun yo, se misye ki a timoun yo, k ap bay timoun yo. M te gen pou m jwe sou yon pwojè avèk li tou. Ah bon? M te gen pou m jwe sou yon pwojè, MK te gentan, m te gentan reponn deja. Ah bon? E Gentleman 2.0, MK te gentan ekri pwojè a avan zen an. M te gentan fè postè, tout bagay, nou te gen pou n jwe ansanm. Se zen an ki vin bòykote travay sa. Èske w konprann? Waw! Bon, de tout fason. Non men ou konnen yon pwojè konsa, reyini yon pwojè konsa ou menm avèk Lion sou, ou konnen li difisil, men li pa enposib. Bon. Li pa enposib. M pa, ou pa ka di enposib. Ou pa ka di enposib. Ou konprann, ou pa ka di enposib nan domèn sa. Paske gen sa yo rele les forces de la nature. Ou konn sa fè m di w sa? Jodi a gen moun, men sa m t ap di w talè a. Jodi a gen moun ki gen dwa pou mwen, demen se vre gen yon evènman ki enkontwolab. Ok, pa sòti bò kote pa m ki vin fè moun nan kont mwen. Tout moun w ap gade sou rezo la, e tout moun ki te pou mwen yo te ye. Tout moun ka jwenn swa pwomo lakay, ka jwenn tout moun sa yo te pou mwen. Paske a yon sèten epòk, tout pwojè moun sa yo sou chanèl mwen yo te ye. Kounya a nan yon epòk kounya la, tout moun sa yo kont mwen, pou ki rezon? Paske yo estime ke m fè yon mal. Yo pa konn ki mal mwen fè a non. Daprè yo menm, yo estime ke m fè yon mal. Lefèt ke tèl moun kanpe di men tèl bagay Strong fè, yo kwè l, epi yo di, bon m pa renmen misye ankò, epi yo vire. Kapab tou gon fòs pi devan tou k fè yo retounen vin jwenn mwen. Ok? M toujou ap travay sou sa. Èske w konprann? Donk, men konsa bagay la ye. Ok. Men yon pwojè konsa l bèl, Gentleman 2.0, ou menm avèk Lion. MK li menm se yon moun konsa, li toujou renmen. Pou yo montre 2 flannè. Li toujou renmen reyini moun nan konfli yo pou l fè pwojè. E sa toujou mache tou. 2 flannè, bò kote pa w, w ap fè koze, bò kote pa Lion, misye ap fè koze. Epi vwala ke nou vin gen yon moun separeman ke ou pa konnen si moun la misye, e misye pa konnen si moun la avè w. Fredly ap fè rezime istwa. Konsa l ye? Se pa konsa istwa ye non Fredly. M di w pa rezime istwa e m ka konn kisa istwa ye, e m ka potko eksplike. M pa konnen men. E pa sèl nan li menm, Skinny. M imajine l konsa. Skinny envite m sou pwojè tou, gen anpil lòt moun ki envite m sou pwojè, gen e kòman reyalizatè Mechan ki envite m sou pwojè tou. E pou kounya w konn bagay la bouyonan. E pa kòmsi mwen k pa vle non, paske pa gen anpil zizani. M pral eksplike w yon bagay. Tankou si m parèt yon kote Fedna la. Gen moun k ap kouri ale telefòn yo pou pa se zen y ap vin veye. M garanti w tounaj la p ap byen pase. Lefètke moun yo pral atann kisa k pral pase, menm aktè pa w ankò k ap veye kisa k pral pase. Èske sa rive yon kote ou wè e misye avèk e Lion, alò e Lion ansanm avèk e Fedna? Wi, tout tan. Ok. Tout tan, lè m al wè timoun yo. Ou timid oubyen misye timid? Non, m pa konn kòmsi pran tan m swiv si l timid. Men m konn al kot Fedna, m konn wè Lion. Ok, li konn sou galri an. Ou salye misye nòmal? M salye l, m salye l nòmal. M salye l nòmal, si e timoun yo m bezwen pran timoun yo. Ok. M konn al lòt kote tou, m konn wè l tou, m salye Fedna, m salye l nòmal. Ok. M pa konn a ki entansyon men l reponn. Ok, li reponn, si m ba l lamen, li reponn, li pran lamen an. M pa konnen si li wè m menm si l ap vin fè l. Paske m toujou nan kontèks se mwen ki vini, vin jwenn yo. Ou konprann sa m di w lan? M toujou nan kontèks m vini, m jwenn yo, m pa konn nan kontèks pa l la li menm kòman sa ye. Men kòmsi mwen m pa gen ankenn rankè kont misye. Èske w konprann sa m di? Se yon fi mwen t avè l, m pa avè l ankò. M panse m wè misye renmen timoun yo tou. Bon, li better. Li better. Wi, donk nan kontèks li pa t ap bon pou li si li pa t renmen yo. Li better. Li pa t ap bon pou li si li pa t renmen yo. Kòman lè w di li pa t ap bon pou li? Li pa t ap bon pou li. Kòman li pa t ap bon pou li? Non, li pa t ap fè twò maketing pou tèt li, pou tèt li antanke yon nèg ki. Li t ap tiye l, li t ap tiye l nan karyè l. Fedna, epi pou di m ou pa renmen timoun Fedna, menm ke l konnen timoun ye pou mwen, li pa t ap maketing, maketing nan pa t ap bon pou li. Gen de bagay fò nèg pa. Pandan n ap di sa, foto misye k ansanm avèk timoun yo, e y ap pase la, n ap gade yo, foto timoun yo. Fè foto avèk yo, yo abiye an Pè Nowèl, teni Pè Nowèl, teni, ou konprann, pou. Yo, jan misye bagay, donk se byen sa. E se menm jan yon moun, yon nèg ou avèk yon fi, fi a l gon timoun, pitit fi a se tankou pitit pa w li ye tou, e vice versa. Wi, vice versa, e konsa li ye. Timoun yo pou ryen, Timoun yo pou ryen nan sa k ap fèt lan. De tout fason, ou avèk yon moun ou pa avè l ankò, menm ke w gen timoun, fò moun nan ta toujou fè vi l. Mwen, m te nan, m ka se di w, m te gen bòpè tou, ok? Pase mwen, m gen 4 pitit, e m pa vrèman grandi avèk papa m, ok? Donk m konn wè bòpè ki vin nan kay la, bagay sa yo. Gen ki bon, gen ki pa bon. Kòmsi gen figi di, bagay sa yo k ap gade m yon jan. Menm jan moun yo di m gen figi di an. Wi, m te di, m te di, paske se premye fwa, non, tande, se premye fwa, se premye fwa m wè w. Se premye fwa nou wè fas a fas, ok? Jan m te di, ah, figi misye tankou wòch. Yo, e pa sa l ye non, men. W ap fè yon ti manyen, Fredly. Ban m fè yon ti manyen pou m wè. Jan di ta.